Shanika, you wanna say hello, hello, sa k pase? Come here, come. Okay, come on. Come. The way. La, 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 la. Sa pase, la boula. Sa pase. Si nou konnen Tina. Jan m te pwomèt nou an. Kòman, jan m te pwomèt nou an? Jan m te pwomèt nou an? Wè! E pa konsa manmi di. Come on. Not my tits. Oh, m pa manyen tete w non. I tickle my picture. Say cheese. Hello, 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 hello. Mwen pote yon videyo pou nou timoun. Kounye a, nou San Diego. M gen pou m lage videyo sa pou nou. Men m panse m ap lage videyo sa avan pou nou paske videyo m ap lage San Diego an, m ap lage tout sa nou te fè. Men videyo an poko fini, m pa vle tann se lè pou m vin jwenn tout bagay yo pou m mete videyo an pou nou paske lapli ap plede tonbe. Nou pa vrèman sòti. E yè nou te vini, nou te kondi pou nou te vini. 10 è tan edmi. Nou kondi 10 è tan edmi. Epi nou te fè eskal, nou jis te bezwen pou nou te pase yon moman, pou nou te ka konnen diferan state. Ki kote nou te pase m te renmen ankò? Arizona. Arizona, yeah. M te renmen nou bon paske nou te fè eskal ladan. E sa fè nou te vin fè anpil tan, nou te fè eskal pou nou te ka konnen diferan, pou nou te ka konnen diferan state. Se sa k fè nou kondi pou nou vini. Aktyèlman la kote nou ye an, nou nan California, kote an rele San Diego. M ap poste videyo sa pou nou, n ap renmen l. M panse videyo sa m ap pote pou nou an, m ap lage l, by the time m ap ret tann pou m jwenn tout lòt bagay pou m poste nan videyo an pou nou. Lòt bò an li bèl timoun, men li chè pou mwen. M pote yon bèl ti videyo pou nou, pa bliye kisa ou ka fè ou menm ka gade videyo an, pataje l ansanm avèk fanmi w, pataje l ansanm avèk boubout ou, pataje l ansanm avèk tout moun e sa ban mwen plis fòs toujou pou m ka travay pou nou, pou m pa pran yon semèn pou m lage videyo, pou m ka pran maybe 2 jou, 3 jou pou m lage l pou nou. Pa bliye, lè w ede m pataje videyo an, di al abòne ansanm avèk moun sa pou ou silvouplè, e ou menm ki fè sa, lè w di moun nan di se entèl ki voye w, sou kantite moun ou ba mwen an, ou jwenn yon kado nan men m, si se Ayiti ou ye, mwen mete minit pou ou. M pote yon bèl ti videyo pou nou jodi an timoun. Ok, sa mwen genyen pou m di w bòn fèt kodenn. Mwen nou pa t manje l, paske nou pa t pase, nou pa t bezwen pase l lakay nou. Nou pa t bezwen pase l lakay nou ane sa, nou jis te bezwen sòti pou nou te gen fun, nou manje, nou bwè, nou pa manje kodenn ane sa, men nou gen plis fun. Ok, mwen ekri yo, mwen pote 8 bagay pou nou ki ka enterese ou menm ka gade videyo, kanmenm ou ka jwenn yon bagay ladan ki enterese w. E pa bliye, si ou jwenn yon bagay ki enterese w, si nan tout sa mwen ba ou opinyon pa m, ke ou renmen l, voye yon moun vin gade videyo an, pa kenbe videyo an pou ou, paske se sèlman pou sa m ap travay. M ap pote yon videyo ba ou, ou ka aprann yon bagay ladan, ou ka gen yon ide de yon bagay m ap pale, ou ka ri nan videyo an. Sèl sa mwen mande w, ou menm k ap gade videyo an, se jis abòne ansanm avèk chanèl la, epi pataje videyo an, epi lage yon kòmantè, epi si w renmen videyo an, bay videyo an thumbs up. Sèlman sa mwen mande w. Mèsi. Mwen ti jan, mwen ti jan ap pale, timoun, m pa ka serye, m pa konnen si se paske mari m kouche bò kote m nan, m pa ka serye avèk sa m pral di, paske m pa t bezwen pou l tande sa m ap di yo nan videyo an. Men m di, poukisa m oblije kenbe yon bagay konsa pou kont mwen? Bon, m jis pataje l ansanm avèk kèk moun. Epi li senpman opinyon, ou pa bezwen jije m sou li. Si li bon pou ou, ou pran l. Si ou vle aprann yon bagay ladan l, ou pran l. Si ou vle tande l, ou pran l. Si ou pa bezwen tou, ou jis lage l nan garbage. Ok, mwen pote 8 bagay pou ou, ou menm ka gade videyo an, si ou anvi fè bagay ansanm avèk moun ou ye an, ou pa di, ou pa vle di l sa. Paske m konnen la, mwen konnen laplipa nan nou menm, Ayisyen parèy mwen, gen de lè nou yon ti jan enpe timid, pou si nou anvi moun nan pou nou jis di moun nan nou anvi l, epi nou renmen tann se lè gason an sèlman ki pou mande nou pou nou fè bagay ansanm avè l, Oubyen nou ap tann se, menm si nou anvi fè bagay la, n ap tann se lè gason an ki pou pase men sou ou. E tandiske ou anvi fè bagay la. Sa ka rive ou anvi fè bagay kounye a, but èske moun ou ansanm avè an te anvi fè bagay? Li gendwa pa anvi fè bagay kounye a, but ou menm se imen w ye tou, men ou anvi fè bagay kounye a. Se pa paske li gwo lajounen, si w anvi fè bagay ou pa fè bagay. Moun lan pou ou li ye, l ap dòmi nan do chak swa. Oubyen menm si moun nan pa dòmi nan do chak swa, moun nan nou se mennaj. And so what si w anvi fè bagay ansanm avèk moun nan, ou jis mande li kounye a. Ok, mwen konnen gen anpil nan nou ki timid, paske mwen konnen depi yon fi timid, li yon ti jan mare pou l di moun li ansanm avèk li an, cheri vin nou fè bagay kounye a. Li santi mo an lou pou soti nan bouch li. Mwen pote yon videyo pou nou jodi an, 8 bagay ou kapab fè pou fè moun ou ye ansanm avè l lan gen yon siy ke ou anvi fè bagay kounye a. Timoun, m pa fouti ka serye jodi a. M pa fouti ka serye menm, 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 menm. Men sa fè m pa ka serye. M pa fouti ka serye. Ok. Premye bagay. Lè ou kouche sou kabann nan, ou mete tèt ou bò, ou mete dèyè w bò tèt moun. Cheri, ou pa ka li bagay la. Ou pa ka li. Ok, ban m li l pito. Non, lè w mete yon bagay ou pa vin cheri, ou jis mete pou ka sonje pwen, ou pa mete pou li l. Ok. Ok, ban m eseye pa li l. Premye bagay ou ka fè, tankou, ok, mari m kouche bò kote m nan konsa la, m anvi fè bagay, epi ou ka gen yon bèl ti kilòt sou ou, ou pa rete ansanm avèk rad non, epi nou gen yon jan lè nou kouche, medam, nou konn sa m ap pale nou an, nou gen yon jan lè nou pwenti dèyè nou, menm si anpil nan nou pa gen dèyè menm jan ansanm avè m, men, gras a Dye, nou gen yon bagay Bondye ba nou pou nou chita, nou koupi ti jenou nou, epi moun nan kouche konsa sou kabann nan. M pa ka serye non. Ok, nou mete dèyè nou bò tèt moun nan. Like, kòmsi m te ka di nou fè dèyè nou touche ansanm avèk tèt moun nan. Menm si l nan televizyon, l ap gade yon bagay oubyen menm si l ap fè nenpòt bagay, l ap pran atansyon. Epi si w wè lè nou mete dèyè nou, paske gen gason ki konn fè sa eksprè, paske li konnen ou anvi fè bagay lan, ou pa vle mande l, epi li fè w soufri. Si w mete dèyè w bò tèt li, li poko fè anyen, fè w kòmsi w ap graje dèyè w, kòmsi w gen yon bagay k ap grate w bò dèyè w. Sa se yon premye bagay. Dezyèm bagay ou ka fè, si se lajounen li ye timoun, li ka aswè tou, sa depan de kilè ou anvi fè bagay lan. Si se lajounen li ye oubyen aswè, epi moun nan, lè se moun nan nan chanm nan, epi ou konnen moun nan t ap sot benyen, epi l ap vin nan chanm nan, e ou ka mete yon bèl ti kilòt tanga, ou pase yon ti lwil bebe ladan l, ou fè l klere, byen klere. Epi lè w bese, pa ban mwen bese kòmsi m te ka di w lè w ap pote yon moun sou do non. Ou bese, ou mete lestomak ou atè, epi ou pike tèt dèyè w anlè avèk ti lwil epi yon ti kilòt tanga. Sa ka rive ou menm k ap gade videyo ou pa renmen tanga, ou ka mete yon bèl ti kilòt ou konnen moun nan ap renmen. Epi ou fè po dèyè w klere, ou chita la. W ap chèche yon bagay anba kabann nan, ou pa ka wè l, w ap di, kote bagay la, m mete bagay la, m pa ka wè bagay la. Se lè w te anvi moun nan, se lè sa w te gen yon bagay. Se lè sa w te gen yon bagay. Ou te mete l anba kabann nan, w ap chèche l, ou pa ka wè l. W ap chache, chache, chache. Lè w ap chèche bagay la, pinga w janm jwenn li non, tout tan nèg lan pa vin ede w chache l, oubyen l pa jis tou atrap ou anba l, pa janm jwenn li. On bagay ankò medam nou ka toujou di nou pèdi dèyè zanno. Pase bagay sa timoun menm si w ap chache l, w ap chache l depi jodi a la li vini. Di se dèyè zanno w ap chache l, w ap chache l ou pa ka jwenn li pike dèyè w, lè w ap chache l ou fon ti souke dèyè a, w ap souke yon ti, w ap fè yon jan pou w ap chache l. Pa al di w ap jis chache yon bagay ou konnen ou ka jwenn kounye a non, ou chèche yon bagay ou konnen ou poko ka jwenn, jis tan pou moun nan ede w chache l, epi pou moun nan pran kont jòf li, epi boom! Twazyèm bagay, tankou mwen menm la, m chita sou kabann nan koul konsa la, epi m anvi fè bagay, oh, swa ke moun ou ansanm avè l lan li nan telefòn, l ap pale ansanm avèk yon moun, oubyen l ap gade televizyon, epi ou menm, ou santi w yon ti jan jennen, ou fè cheve w konsa. Ou mete yon ti glòs byen klere nan bouch ou. Ou pase glòs, medam. Nou konn wè lè w fin manje yon spaghetti Ayiti. Ou bezwen fè moun nan konnen ou sot manje yon spaghetti, ou kite kras lwil la nan bouch ou ki anpil lwil. M te konn fè sa anpil. M te konn fè sa wi timoun. Lè m chonje m te konn al lekòl, lè paran m ban m bwat, epi m bezwen fè elèv yo wè m vin avèk bwat lekòl lan, m pase an, m kite tout kras lwil lan nan bouch mwen. Ou konnen lè w timoun. M pa konnen ou menm k ap gade videyo an, si w te konn fè l, gen de lè lè w timoun lè w fin manje spaghetti ou renmen lwil lan rete nan bouch ou. Ou pa siye bouch ou non, ou kite l. Pase anpil glòs nan bouch ou, glòs klere an. Pase anpil. E ou chita sou kabann nan la, ou la. Epi ou chèche atansyon moun nan, ou make sure fè l devan moun nan. Tanzantan lè moun nan vle ou woule ti cheve w, ou vire zye w lanvè, bagay sa w ap pase ti lang ou. So, tout sa ka fè moun nan wè ke ou anvi fè yon bagay. Paske ou, kòmsi m te ka di w, ou atire moun nan pou moun nan ba w sa w ap chache a. Katriyèm bagay. Men bagay sa ankò, m renmen ti pati sa timoun. Lè w fin bay moun nan, ou fè yon manje, manje moun nan se yon manje li renmen, ou fin fè manje a, li fin manje, apre sa w di, ou wè jan w te manje, epi moun nan di w yon bèl mèsi. Ou di, non, m pa bezwen mèsi an non, m bezwen w remèt mwen manje a nan yon sèl bagay. M fin ba w, m fin byen ba w manje konsa, w manje ankò, w konnen w renmen. Oubyen w di moun nan, ou fin manje manje sa, w ta renmen manje lòt manje a. Si moun nan di, ah cheri, vant mwen twò plen, nou konnen gen gason. M pa pale ansanm avè m, men m konnen gen gason, gason m te ka di w, gason gwo po yo. A di, ah cheri, vant mwen fin plen, m santi m lou talè. Non! M fin ba w manje a cheri, mwen menm kounye a mwen bezwen pou remèt mwen manje a. Sa se yon lòt bagay ou ka di moun nan tou, lè w fin ba moun nan manje, ou di moun nan silvouplè ou ka remèt mwen manje a, m pa bezwen mèsi nan men w, yon sèl bagay m bezwen jis remèt mwen manje a. Moun nan te sot travay, or nenpòt sa l te ye an, moun nan te, ou fin ba moun nan manje, ou pa fè bagay ou pa vle di moun nan, ou jis di moun nan, apre sa lè ou fin manje manje a, ou pa bezwen di mèsi non, ou mèt di mèsi yon lòt fason. Tout sa fè moun nan konnen, sa depan de gason an. Paske gason ki soti lwen l ap di w, ah, kòman pou m pa di w, kòman pou m pa di w mèsi a? Ki tenten w ap pale la? De kisa w ap pale la? Ou konprann? Sa depan de moun ou gen nan men w nan. Si w konnen moun ou gen nan men w nan pa konsa, chèche yon fason pou di l. Sa, senkyèm bagay, si w se yon piwili devan moun nan, humm, m konnen gen anpil nan nou la ki renmen piwili, ki renmen sirèt, si w se yon piwili wouj, pase yon ti fa nan bouch ou oubyen yon ti glòs nan bouch ou, w ap souse piwili sa pou a fè zye w tounen lanvè, epi w gen yon ti bagay sexy sou ou nan kay lan, w ap souse piwili sa jan lè w konn ap souse bagay lan pou moun nan. Timoun, moun sa ap gentan wè vre jan w ap souse piwili a. E pa jis w ap souse piwili a menm jan ak timoun nan, w ap souse, w ap pase l nan pwent bouch ou, w ap desann li, w ap vire l, w ap vire l sou bouch ou, w ap desann. Ah, timoun, bagay nòmal. Nou konn sa m ap pale, m pa bezwen di nou tout bagay. Sizyèm bagay lan. Yon lòt bagay, gen anpil moun ki pa renmen benyen ansanm avèk moun yo an. Sa depan de ou menm, si ou gen abitid ou pa benyen ansanm avèk moun nan, ou ka jis di moun nan konsa, oh, nou ka benyen ansanm jodi an, vin nou benyen ansanm, oubyen di moun nan, oubyen si moun nan pral benyen, epi ou menm ou gon bagay w ap fè, di cheri, poko benyen non, tann mwen n a benyen ansanm. Epi lè moun nan ap benyen ansanm avè w, di, ou ka fè twalèt mwen pou mwen jodi an pito. E boom! Moun nan ap gentan wè gen yon bagay ki chanje, ou anvi fè yon bagay. Men ou yon ti jan timid, ou pa di l ou bezwen fè yon bagay. Ou still timid. Men, nan may moun nan, moun nan ap gentan wè, ok, gen yon bagay la. Setyèm bagay. Di moun nan pou moun nan shave. Raze w? Di moun nan pou moun nan raze pou ou. Oh Jezi! Ouvri pye w timoun. Byen ouvri pye w, ou nan bathroom nan, byen ouvri pye w nan douch lan, epi ou kenbe razwa w nan men w, epi ou rele moun ou ansanm avè a, ou di, m pa ka rive anba byen pou m raze non, èske ou ka raze pou mwen? Paske depi moun nan gentan wè bagay lan sou bèbè an la tèt li gentan vire ou mande pou moun nan al raze pou ou. Menm si w timid, moun nan gentan wè sa w ap pale. Bon, uityèm bagay lan timoun se li ki pi tèt chaje an. Bagay sa tèlman gwo m pa ka di l. Ou menm k ap gade videyo an, sa w panse uityèm bagay la ye? Lage yon kòmantè, di sa w panse m ta pral di pou uityèm nan. Sa w panse m pral di pou uityèm nan. Men sa l ye timoun, bagay lan trè senp. Si w pa vle fè tout makak sa yo, di moun nan ann fè bagay. Epi se fini. Videyo sa mwen pote l pou ou jodi an, videyo an pa long, si pou m fè yon videyo ankò konsa pou gason, pou fi, nenpòt sa l ye an, si nou bezwen m fè videyo konsa, lage yon kòmantè, di mwen èske nou te renmen videyo an, epi lage yon kòmantè tou, ou menm ki fanatik Tiana, di m èske ou pataje videyo an, di Tiana mwen pataje videyo an, men konbyen moun m ba w al gade. M ap travay pi byen pou nou, epi pa bliye moun ki te mande m videyo epis lan, m ap fè l pou nou paske kounye a la m nan vakans, lè m soti nan vakans m epi m ap fè l, m ap fè yon videyo, m gen yon moun ki mande pou m fè yon videyo lalo chèch, gen moun ki di pou m fè videyo epis, m ap fè tout videyo nou mande pou m fè pou nou. Mwen yon sèl bagay lan, nou ka ran mwen jis pataje videyo an, ede m pou m grandi chanèl lan, pou m fè chanèl lan yon gwo fanmi, pou m fè yon gwo fanmi, nou konprann? Gwo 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 fanmi. Epi pa bliye ou menm ka gade videyo an, di m ki jan de videyo ou ta renmen pou m fè pou ou. Epi si li posib, m a fè l. Paske gon seri de videyo mwen pa ka fè yo, gon seri de bagay mwen pa ka di yo, paske je suis une femme mariée. Fransè a byen di? Damn! Si l posib timoun m a fè videyo. Epi m gon lòt pi bèl videyo m pral lage pou ou menm. Si ou bezwen marye ansanm avèk yon moun, kisa pou kapab fè pou moun nan mande w marye pi vit? Kòman ou ka fè moun nan damou, kòman w ap chame moun nan? Pa bliye ou menm ka gade videyo sa, bay videyo a yon like, epi lage yon kòmantè, epi share videyo a. Se zanmi pa w ankò Tiana. N ap wè nan lòt videyo.